Sa k ap fèt, sa k ap fèt familia, kòman nou ye? Jan ke nou konnen deja, non pa m ki se Rose, se mwen ki toujou ap sèvi nou sou chanèl sa. Mwen di w byenveni ankò sou chanèl la pou yon lòt videyo. Avan mwen kòmanse videyo sa, m ap pran kèk segonn pou m di nou mèsi anpil paske nou fè chanèl la rive avèk 1000 abòne e m ap, bon, sa vle di m pwomèt nou nan pwochèn videyo a m ap gen pou m vin fè kè nou kontan, byen ke mwen p ap ka rekonpanse tout moun, men m ap fè le nesesè ke pou m kapab. Nan videyo sa, mwen vin enfòme ou menm ki gen rezidans pèmanan ou tanporè isit o Meksik, kòman ou kapab fè pou rantre madanm ou ak mari w oubyen pitit ou ke ou gen ki Brezil oubyen Chili, oubyen nan kèk lòt peyi ki nan rejyon an. Men avan tou, gen yon pwen ki vrèman enpòtan fò nou konnen, gen yon diferans ant yon timoun ki fèt ann Ayiti ak yon lòt ki fèt aletranje. Si timoun sa a ou gen Brezil la oubyen Chili, se ann Ayiti timoun sa a li te fèt, sa vle di p ap gen yon gran diferans ak yon timoun ki ann Ayiti. Men si timoun sa a se Chili, Brezil oubyen nan kèk lòt peyi nan rejyon an, mwen pral eksplike w kòman ou kapab fè pwosesis pou rantre timoun sa a fasil ak rezidans ou a. Si timoun sa a se te Chili ou te fè l, kidonk timoun sa a li menm li se yon Chilyen, sa vle di timoun sa a, kisa ou pral gen pou fè pou kapab rantre timoun sa a? Ok, premyeman, kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou ale anbasad Meksik ki Chili an, sa vle di anbasad Meksik ki pi prè nan zòn kote w ye an. W ap gen pou ale avèk ak de nesans timoun sa a kote pou yo kapab legalize ak de nesans sa a. Aprè ak de nesans sa a li menm li fin legalize, y ap gen pou yo voye ak de nesans sa a li menm pou ou isit o Meksik. Aprè ak de nesans sa a rive isit o Meksik, w ap gen sèlman pou al depoze nan imigrasyon. Mwen pa pale de kesyon tradiksyon dokiman, paske dokiman sa li menm li deja an espanyòl. Sa vle di se tout pwosesis sa, jan ke m di l lan, nou pa gen anyen a wè avèk ann Ayiti, paske timoun sa li menm se te nan peyi Chili ke l te fèt, sa vle di dokiman te deja an espanyòl, se jan ke mwen eksplike nou an. Bon, si se Brezil li menm timoun sa li fèt, p ap gen yon gran diferans avèk timoun ki fèt Chili an, men sèlman diferans ki genyen an se paske ak de nesans timoun ki fèt Brezil lan li menm l ap nan lang pòtigè. Sa vle di se menm pwosesis yo, jan ke m te di l pou moun ki Chili an, sèlman se pran randevou epi legalize dokiman sa, n ap gen pou n legalize l nan anbasad oubyen konsila k pi prè nou an nan zòn nou ye a o Brezil, epi aprè sa y ap gen pou yo transfere dokiman sa li menm pou l vin jwenn ou isit o Meksik fizikman. Sa vle di aprè dokiman sa li menm li fin rive jwenn ou, w ap gen pou al tradwi dokiman sa paske se yon dokiman ki an espanyòl, w ap gen pou tradwi dokiman sa, aprè w fin tradwi l, w ap gen pou al depoze nan imigrasyon. Pwosesis sa yo ke mwen eksplike, de pwosesis sa yo ke mwen eksplike a, mwen eksplike pwosesis pou timoun yo ki fèt Brezil oubyen ki fèt Chili. Men nòmalman, si paran timoun sa li menm, pa egzanp, manman timoun sa oubyen papa timoun sa ki t ap viv avèk li Chili oubyen Brezil lan ta vle akonpanye timoun sa, nòmalman, moun k ap rantre yo a, fòk li pwouve lyen an pèmèt ke l ap rantre moun sa. Pa egzanp, si se mari a k ap antre madanm nan oubyen madanm nan k ap antre mari an, fòk li pwouve ak maryaj lan li menm pou l kapab montre ke moun sa li menm se madanm li oubyen se mari l pou l kapab rantre moun sa. Men si toutfwa l ap fè pwosesis sa yo, kisa w ap gen pou fè? W ap gen pou al legalize ak maryaj sa li menm ann Ayiti. Nòmalman, jan ke nou konnen l deja, n ap gen pou n pase nan ministè dè zafè etranjè, n ap gen pou n pase nan ministè de la jistis e osi n ap gen pou n pase nan anbasad Meksik ki ann Ayiti an. Aprè nou fin legalize dokiman sa, n ap gen pou yo transfere dokiman sa isit pou nou o Meksik e n ap gen pou n tradwi dokiman sa osi. Men sèlman lè ke nou fin tradwi dokiman sa, n ap gen pou n al nan imigrasyon. Sèlman n ap toujou sonje pou n di imigrasyon se anbasad Brezil oubyen anbasad Chili ke moun sa yo menm yo prale prezante pou yo kapab pran viza sa. Men avan tou, lè nou fin fè tout pwosesis sa yo, men lè ke imigrasyon li menm li asepte otorize viza sa, n ap gen pou n chèche nan peyi kote nou ye a, ki règ ki genyen, kisa, kòman yo pèmèt ke yon moun kapab vwayaje avèk timoun yo, jis yon fason pou nou kapab evite pèdi biyè davyon nou, paske nou konnen deja, dèfwa anpil nan peyi yo mete anpil lwa lè kesyon w ap vwayaje avèk timoun yo. Bon, se te tout enfòmasyon sa yo mwen te pote pou nou nan videyo jodi a. Bon, mwen menm pèsonèlman, mwen te kontan avèk nou nan videyo jodi a, e mwen p ap sispann remèsye nou tou, paske chanèl la li menm li deja fè yon premye pa, paske nou deja rive avèk 1000 abòne, e mwen kontan anpil, e jan ke m te di nan kòmansman videyo a, mwen felisite chak grenn nan nou ki fè pati kominote sa. Bon, sa vle di m ap toujou la pou m sèvi nou, e nou menm tou osi, nou konnen n ap toujou la osi pou n pataje videyo yo, pou n kòmante, pou n ban m ankourajman. Bon, jan ke nou te konnen deja, se te Konfò, kamarad ou, Erol ki t ap sèvi w chanèl sa. Bon, mwen menm m ale, randevou a se pou yon lòt videyo.